Gade makatis mesye. Dènye jou pou m fini a misye jodi a. Shit! Wè Wilnèki? Jodi a dènye jou pou m tiye misye. Kanpe la baz. Wi, yo pou fon kanpe a se mwen wè kòmsi yon moun ki pèdi fon an pale. M pèdi kwa? Ou pèdi fre. Oh my God. M kontan sa pou ou. Tankou la, kòb sa l poko lè pou ban mwen toujou? Ki kòb li ye la? Kòb manman w a papa w te fè a? Mwen renmen lè w pale konsa. Mwen renmen lè w pale konsa. Ou wè kòb sa? Ou wè pou kòb sa? Avanse, fè bak, fè bak. Ou wè kiyès ou touche a? Enben m wè kiyès wi. Èske ou wè kiyès ou touche a? Hein? Ay ti kou la w ap ban m la. Leve non dat sa leve. Kot misye fè la? Nenpòt jan kounya m pral m ap fò m kwaze a misye. Yo kot Makatis? M pa konn non. N ap tann li vini. N ap tann li vini. Men li tounen misye pale tankou zoubo pa pale fò menm. M pa konnen menn. Sa k gen menm mesye? Sa n ap regle la? Bon kounya la depi maten kote w te ye? Kòman depi maten m kote m te ye a mesye? Nou pa konn sa k rive m la? E, sa n regle la mesye? Nou wè Wilderky, fòs li ogmante. M raple m yè, yè m kontre a misye, bagay sa yo, m t ap tou fini a misye, m mande misye kòb la, misye still ap fè drama toujou. But, misye, fòs misye ogmante wi mesye, m pa konn sa m ap fè pou misye kounya la non. M vin kòmsi pa ka fè anyen pou misye kounya la. Konbyen moun pou chache pou konvenk misye? Chache yon moun pou m konvenk misye, ban m wè. Sa misye renmen, ok. Misye renmen fanm. Sa di sa m pral fè pou misye la? M pral mete m deyò la, but m pral chache yon fanm m voye, m voye ti dopi misye, m pral voye fanm an misyon pou misye. Eh, misye renmen sèks wi bro. Si, nou poze. M ap vini, tande mesye. Jere tèt nou. Nou konn misye, nou konn misye nan tout wout, kenbe sa mesye. Bonjou. Salut. Ah, eskize m si m deranje w, se jis yon enfòmasyon mwen vin mande w. W ap eskize m kanmenm si sa ap deranje w. Bon, kou w deranje m, epi w ap kontinye konvèsasyon an, bon sans ou pa sou ou? Epi, si w gen bagay pou di, di l vit. Ok. Ankò yon fwa, w a eskize m si sa deranje w. Silvouplè, ki jan de moun ou ye? Ah bon? Ou son ranbwa? Paske mwen pa konnen w, ou vin poze m kesyon. Google yo di w mwen ye? Mwen pap ka reponn. Men sa ka rive, men ok. Sa ka fè ou pa ka esplike m tout sa, èske m ka poze w 3 kesyon silteplè? Fè vit paske mwen enpasyan, li lè pou m ale. Ou lekòl? Non. Poukisa? Mwen pap ka di w, ok? My God. Twazyèm kesyon, èske ak manman w ap viv oubyen ak papi? Bon, istwa manmi m nan se yon gwo istwa e li long. Men, ou mèt alèz avè m, ou ka esplike m. Manmi m te gen yon vwazen ki rele Keki. M te gen yon ti frè m ki rele Kervens, ki te konn mache ak Feki. Feki te gen yon zanmi l ki te gen yon misyon. Yon lè, Feki ta pral touche yon lajan sòl ki te 8000 dola. Zanmi an vle pou Feki ba l 7000 dola nan 8000 dola. Bon, mete w nan plas Feki, ou pa t ap dakò. Non, men zanmi sa visye tou, men. Feki pa dakò, yo vin dozado. Pandan Feki ap sòti avèk ti frè m nan, konsa, li voye l mache devan. Li al kot yon moun. Epi zanmi an touye l. Bon, depi lè sa a, ni manmi m, ni papi m, yo pati, m pa janm wè nouvèl. Waw, istwa sa deep men. Men kòman zanmi Feki a te rele? Marcatus. Epi, w ap di m poukisa w sezi a wi. Non, m pa sezi non, paske nòmal katye sa pa enkoni. Mwen konnen mwen menm wè lè ti bèt yo ap jwe anlè a. M just gade yo, epitou m distrè ladan yo, men Feki a, menm mwen m annafè avè l tou. But, si m annafè avè l, m annafè avè l, kòman w panse nou ka jere sa? Men mwen, kòman w ap fè pou fè m jwenn misye la? Waw, misye tèlman fè krim. Misye, m tou dwe konn istwa a vrèman dwòl. Istwa a vrèman dwòl. Misye te gen makatis vrèman. Misye vin chanje non nan Wildèki. Men antanke ou s on fanm, but, lè w wè misye, ou ka toujou ba l bò ou pa l avè w. Depi w ba l bò ou pa l avè w, l ap kotize w. M ap voye w al nan misyon ou jis. N ap fon jan nou jere sa kanmenm. Kòman n ap jere sa? Ok, bon, m pral gad kote m wè misye la pou ou, but. Kot m pa tèlman mistik, men konnen depi lè misye vin fè tout aksyon sa yo, but. M vin mete m on jan paske misye annafè avè m, men m ap wè kote m jwenn misye pou epitou m voye w al konvenk misye, e depi men, a on kondisyon. Lè w rive kot misye, pa pale l de Makatis, e pa fè l konnen tou ou gen moun mouri paske depi ou esplike l afè Kevens sa, l ap touye w paske l di e tout fanmi an nèt l ap touye. But, m ap wè kote m wè misye pou ou epi m ap voye w al kot misye. Aprè sa m ka fè pou ou. Ok, m ap jere sa. Ou mèt fè bò isi konsa, w ap wè l. W ap pase w wè misye chita la, bagay sa yo, w ap wè misye. Ki bò? Mèt fè isi konsa, w ap wè l, paske m gentan wè kot misye poze l. Mèt fè isi konsa? Yeah. W ap wè misye, misye depi l wè w, l p ap pale, paske misye kòmsi m ta di w misye tchòtchò, wè bagay sa yo. Men, m voye w al fè misyon, m pa voye w al damou non. Fè isi konsa, a w ap jwenn misye. Epi, atan, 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 atan. Avan w ale, ou pa di m kòman w rele non. Non pa m e Kamchiz, e ou menm? Kamchiz. M rele Tismaka, ok? N ap jere sa. Kèt! Gade yon ti fi k ap vin nan, mesye. Kèt sa move wi men. Fòk m rele l kanmenm. Ey, ey, ey! Bonswa. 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 Anfòm? Anfòm wi, e ou menm? Nou, gras a Dye, nou bon. Ayo. Ou wè m ap vini, w ap wose. Wè m kout. E vre? Wè m kout, m kout, m kout. Fò m fè yon ti grandi pou m ka pale, ou konprann? Ok. Ok. Ou ka fè m kado 2 minit? Ale non. Mèsi. Non, non, ou pa bezwen kouri, ou pa bezwen kouri, ou mèt vini. Ou mèt vini, vini. Men poukisa tout sa? M bezwen menm wotè ansanm avè w, ou wè kounya nou menm wotè a vle di m ka gade w, ka gade m nan zye. Gade pou wè, wè. Wè nou alèz. Ok. Men avan tou, kòman w rele? Non pa mwen se Wildecky, e pou ou? Kamchiz. Kamchiz? Wi. Ok. Si w gon bagay pou di m, di l vit. Paske mwen pa pral jije sou wotè w. Ok, pa gen pwoblèm. E kisa li ye? Se paske m wè w ap pase. M p ap ba w manti, m gen yon santiman ki vrèman gentan repwoche m pou ou. So, li ta poko mye si w ta ka ban m nimewo telefòn ou, byenke m pa telefòn nan men m. E misye, sa vle di, m wè w kòmsi pandan w ap pase an la, li vrèman etonan pou mwen, epi m fon rele w, alò m pa konnen kòman w ap ka ede m nan sans sa. Ki vi w ap mennen? Bon, vrèman, m pa yon moun kòmsi ki otwonòm, kòmsi ki bagay, sa vle di m se yon moun, mèt di w m se moun legliz. Pa rete twòp non, m prale. Ah ok, bon, kòman m ta fè pou m kwaze w ankò oubyen pou ta kwaze m, m pa konnen, kòman w wè sa? M pa konnen. Ebyen ok, kòm e nan zòn nan la m rete, m toujou vin pran ti detant mwen la, m toujou poze m la, m panse si w sou sa, m panse w ka jwenn mwen. E vre? Dakò. Men m ale. Ebyen ok. Waw! Gade misye Twitter ki a wi. M pral di Ti Smaka sa. Shit! Wè la, men fanm nan ap vini. M di manzè kòman kòmsi. kòman m wo, m montre l kòman m fè bagay sa wo. Li wè di mwen, mwen pa damou a Roodecki. M gon jan pou m eskiz. Lè l vin la ban mwen. Salut madame, comment ça va? Oh my God, si l pa pale franse, l ka fann tèt mwen a wòch. M gon lide. Good morning, mister. Oh my God. Bon, tèt mwen sòs. Si l pa pale franse, kijan l pral fè pale angle? Ok. Buenas tardes, shit. Ou wè la, e la m merite baton. Si l pa pale, bon, ok. Si lang, bon, ok, si lang li pa pale jè pou l pale franse, kijan l pral pale espanyòl sa la? Oh, men l ap vini, banm tann li, tande. M konn sa m konn. Oh, ou pa pase sou mwen menm. Kòman sa, sa k pase menm? Ou wè misye? Oh, e a m kanpe, m kite w la, m tounen vin jwenn ou la ankò. Wi, m te gon kondisyon avè w, but tounen pou vin ban m sa k tonbe, kijan w wè, ou jwenn misye? Wi, m jwenn misye. Ok. Ou siyel ou twouve misye pa tèlman wo non? Non, misye pa tèlman wo. Li yon ti jan kout. Ok, misye, se pou kout la misye kout. Men ou jwenn avèl tout bagay, tout bagay yo regle. Non. Oh my God. Kòman sa tout bagay pa regle? Li pa pran telefòn ou. Bagay sa yo, li pa di w, li pa ba w randevou? Wi, li ban m randevou. Ou wè sa w pral fè la kounya? Ou gen 3 grenn kesyon ou pral poze misye. Nimewo 1, ou pral mande misye kòman l ka pwoteje w. Nimewo 2, w ap mande misye èske si w ansanm avè l, si l pa ka ba w tout sekrè l. Nimewo 3, ou mèt tante chans lan mande misye a kiyès l annafè pou tande sa l ap di w. Si l di w l pa annafè a ankenn moun, pa pèsiste. But ou mèt ale, m panse w ap vin menm kote a. Nan men dakò. Pa gen tan di tifi a tout sa pou m di l yo non men kèt. Mwen lè l pa di l anyen non. Ban m lage dèyè l tande papa. Oh, e pa te gentan vin kontre m? Sa k pase konsa? Salut! Bonswa. Anfòm? Anfòm. Ok, m anfòm. Mwen m te. Anben, mwen fèk sot rankontre ansanm avè w, ou retounen ap vin di m salut, anfòm ankò. Non, ban m di w, ou konnen pandan ke w vire a la, sa ka rive w te frape pye w, m oblije mande w, sa pa anyen non. M ka. Pandan m ap mache la, m reyalize tout sa w te di m yo. Jis m retounen pou m ka poze w 3 kesyon. Ok, se ki kesyon yo ye? Premyèman, kòman w ap jere m? Ok. Pou jere w la, se yon bagay ki trè fasil. M ap jere w kanmenm. Dezyèmman, ou ka ban m tout sekrè w? Bon, m te byen di w deja, so m pa gen ki sekrè. Lè m se yon moun k ap sèvi Bondye, m pa gen sekrè. Sekrè a se loure Bondye, bay Bondye glwa. Se sèl sa. Ou ka di m ak kiyès w annafè? Ah bon. Pou annafè, m annafè a plizyè moun. Paske lè m ap, ok, lè w wè m ap loure Letènèl la, m pa konnen, lè m balanse men m, yo di se yon siy de viktwa li, sa vle di lè w balanse men w, èlmi an pran kou. Sa vle di sa ka rive m wè m ap mache, men poutan gen moun ki dèyè m nan k ap swiv mwen, ou konprann? Men m pa annafè a moun. Ou konprann? M pa annafè a moun. Ok, men poukisa kesyon sa yo menm? Se jis lide m ki di m poze w yo. Ebyen ok, e kèt. Sa di m ak atis ap vini men m pa ka goumen ansanm avè l. Ban m di tifi a m pa renmen afè. Oh, m pa konprann. Sa w gen w ap vire tèt ou w ap pale pou kò w la. Non, sa vle di yon lide ki kòmsi pase. Ou konnen dèfwa lè w ap panse ou gen yon seri de bagay. Shit. Men Wildecky ansanm a ti dam nan. M pa ka, m pa ka, m pa ka al nan goumen a misye la non. Pase ti dam nan pa konn ki jan de vi m ap mennen pase m di l. Si m al goumen a Wildecky la, l ap konn. Shit, e m a de pèn. Sa m ta fè, si m wout la, m tire misye, l pap, oh non. Si m tire misye gen bagay m pap konnen. E kòb la fò m rekipere. Fò jan m voye sa yo ale kanmenm. Gen la bon bagay, w a bèl timoun. Wi, m a yon bèl timoun. Nou wè lontan non zantray. Non, monchè. Oh, m pa konprann, sa k ap pase konsa? Non, konnen zanmi zanmi misye ye. Misye zanmi m ye la. M te gon bagay pou m di l. M pa konn si sa ap deranje w la, tounen kote w. M ap vini, tande. Kèt, m ap vini. Oh, sa k ap pase konsa? Non, m pa vin fè yon stil de jwèt. E zanmi nou ye. Yon stil de jwèt.